Mwen vini la, mwen vin di se pa mwen menm. E ni tou m pa t ap janm fè yon aksyon konsa. E mwen menm a mesye a e pa yon moun ki konn kwaze. E mwen menm se Mibalè mwen te ye, maten an mwen vini, mwen apèn parèt. Mwen manke menm mouri menm pandan m ap vini sot Mibalè. Li jwenn foto m sou Facebook paske mwen byen avè l sou Facebook. Èske jodi a ou pale avèk sitwayen? Jodi a mwen rele l lè m wè entèvyou an fèt, epitou mwen wè foto m ap fin pibliye, epitou m vin wè entèvyou a e mwen wè se li ki te vin nan Radyo Karayib. Epi mwen tou rele l lè m rive lakay la, mwen tèlman ap bay tèt mwen pwoblèm pou m antre Pòtoprens. E lè m rive lakay la, mwen rele l sou yon telefòn yon frè m. Mwen di, kisa k ap pase ki fè w fè sa? Ou pran imaj mwen, ou sal li konsa atravè de rezo soso, e m pa konnen jan de bagay sa yo. Li di m se pa li menm, li te vin nan radyo a, li te vin fè deklarasyon pou yon moun ki pran paspò a kòb li, se eleman ki pran, tèlman l bay eleman Radyo Karayib la telefòn li, eleman an pran foto, e foto pa m eleman an pran. Devan Bondye ke m pa ka bay manti sou jèn. Wè si l te bay non jwèt mwen rele Bebe, tout moun te, gen anpil moun ki te ka kwè nan sa ke l ap di a. Ti non jwèt mwen rele Bebe. Kèlkeswa sou rezo soso ou ta mande non jwèt mwen, moun ki byen avè m ap di m ti non jwèt mwen rele Bebe. Men m etone ou di se yon moun w ap pale avè l sa fè lontan e jodi a la ou pa menm sonje non l. Cheri, mwen pa ka bay manti sou li. Mwen pa ka bay manti sou li. E ni tou mwen bay tout laverite. E m pa la pou m bay ankenn manti sou li. E ni tou m pa t ap janm fè yon aksyon konsa pou m pran foto l, pou m pran kòb li ansanm avè tout paspò l. Pandansetan yon peyi Dayiti pa ofri moun anyen, mwen menm m ap bat pou m sòti tèt mwen nan peyi a. E li menm si l ta jwenn posiblite pou l sòti, pou m ta kite l ladan l, m pa t ap fè sa. Ki dènye fwa w rankontre a misye e ki kote? Nou poko fè rankont rankontre. Nou poko rankontre. Si l di nou rankontre, li bay manti. Oubyen, premye fwa w t ap rankontre avè l, ki kote w te ye lè sa a? Nou rankontre, nou pale nan. Si l di nou rankontre, e pou l bay prèv kote m te sòti avè l, kote m te fè yon foto ansanm avè l, kote nou te ye. Nou poko rankontre. Nou poko rankontre. Nou pale nan telefòn, atravè de rezo soso. Sa menm fè papa pitit mwen vire do l ale kite m poutèt sa. Wi, tout bagay sa yo diskite. Men lè l te konn pale avè w sou rezo, sa l te konn eksplike w? Èske ki mòd de vi l te konn di w l genyen? L te konn di w l gen madanm, pitit, oubyen m pa konnen sa l te. Waw, li te konn di m li te fè biznis taba. Li te konn fè biznis taba Kwadèboukè, Kwadèboukè pa bon. Li vin di m li te fè yon poze, apre sa li retounen al fè biznis, men m pa konnen ki jan de aktivite li regle apre sa. M pa ka bay manti sou sa m pa konnen. Mwen kriye pou rapò li sal imaj mwen youn e on moun ke mwen pa rekonèt de fas a fas pou nou ta rive nan yon relasyon pou m ta al dòmi ansanm avè l. E peyi a pa ofri moun anyen, si l ta jwenn posiblite l ta sòti, m pa ta ka kite l ladan l pou m kowonpi. M pa ta. Mwen sòti Mibalè, mwen t al lopital maten an e lè m sot lopital zanmi m nan di m konsa, èske m pa moute Facebook? M di non. Li di m imaj ou ap sal kòm on moun k al dòmi a on moun ki vòlè paspò l a tout kòb li. M di mwen menm, genlè s on lòt moun w ap di, mwen bay blag, mwen ri, epi mwen gen on kouzin mwen, m voye l al mete on ti pappadap pou mwen, epi l al mete l, epi mwen moute Facebook, lè m gade m wè se sa. Kisa m gen pou m di? Mwen menm a misye, mwen menm, si misye ap fè manti sa, ki s on bagay ke l pa konnen, mwen menm mwen pral pot tèt mwen dcpj. Pou misye vin dcpj pou l vin jije avè m nan nenpòt kondisyon l te ye a, nan nenpòt fòm li te ka ye a. M prè pou m jije avè l paske m pa konn bagay sa. M ap ret sou sa ankò Jeremi ke l ta gen nenpòt pwoblèm. E manman m pa yon moun ki gen ase mwayen ki pou ta ede m a timoun nan. Menm ke w konnen w pral jwenn anpil moun ki pral ba w kritik pa rapò yo di w Stéphanie t al kouche a yon moun epi e imaj mwen. Menm ke w konnen e pa konsa m rele tou. Sa ap toujou ba w pwoblèm pou w oblije ale. Sèl sa m te ka di w, menm ke w ta anvi kite m. Non, pa rapò yo mete Stéphanie an. Kounya la m di menm ke w ta anvi kite m, pran reskonsab pou w ede m okipe timoun nan paske m p ap ka okipe l mwen menm pou kò m. Alò, ou pral gon timoun avè l? Mwen pral gon timoun avè l, mwen apèn ansent, mwen poko gen timoun. Wi, mwen gen 5 mwa ansent. Sa vle di ak 5 mwa ansent, ou pa t ap janm ka al kouche a yon jenn gason? Ak 5 mwa ansent, mwen pa t ap ka al dòmi a yon moun pandansetan ke mwen gen yon relasyon. M pa t ap ka fè sa. Menm ke m ta anvi fè yon moun yon aksyon, e pa mennaj mwen pou m t al dòmi avè yon lòt nèg a 5 è di maten, pou m t ap leve, pou m t al dòmi a yon nèg. Li pa merite sa, e ni tou m pa t ap fè sa. Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. M ap viv aktyèlman la Mibalè pa rapò m gon kouzin mwen ki al Biden e pandansetan li kite 2 timoun nan men m. Mwen menm mwen gen yon bagay sa tou m ap regle pou m ale e mwen menm k ap veye timoun yo pou li. Se manman w ki avè w la? Manmi kòman w ye? Fè yon ti pale avèk nou non. Avanse non, avanse. Kòman w ye? Lè w tande pitit ou sou Facebook yo pibliye foto l, kijan sa te fè w? M pa t la mwen menm. M te jis vini sot Kwabosal, nan lapli. Yo pibliye non matant mwen. M di, kiyès ki pibliye non matant ou a? Epi la, m gen yon lòt pitit mwen ki di, wi, yo pibliye non Bebe. Yo di Bebe t al dòmi avèk yon mesye, Li vòlè 2500 dola mesye a, a tout paspò. M di, o, bon, m di bebe Mibalè, li vòlè 2000 dola mesye a, tout paspò l. Enben, ki kote Mibalè? Yo di, non, e pa Mibalè, non, mesye a se isi. M di, o, m di kote moun sa jwenn gwosè pawòl sa? Men mwen, m poko kwè toujou. Se lè kounye a la, m gen yon lòt pitit mwen ki di, o, men non, men foto Ifemi, men foto l, men foto l. Lè m gade, m wè se foto l. Epi menm kote a tou, m gen yon lòt pitit mwen ankò ki rapid, ki rele Bebe de Mibalè. Ki di Bebe, degaje w pou w antre. Paske bagay sa, se pa yon bagay ki bèl pou imaj ou sal nan kondisyon sa. Fò w degaje w pou w vini pou w konnen kisa w ap fè. Epi menm kote a Bebe di, wi, apèn m sot lopital la, menm kote m sot lopital la, e se konsa, e yo di mwen, yo wè non m ap pibliye sou Facebook, enben se degaje m ap degaje m la, kounye a la pou m antre, pou m vini, pou m konnen kisa m ap fè. Epi vrèman vre lè l vini, bon mwen menm, m se yon moun, m pa konn al nan bagay sou Facebook, se lè yo vini, y ap moutre m foto a, m di, o, m di sa se foto w vrèman. Epi yon lòt moman, Bebe te rele l, Bebe, akoz nimewo a, Bebe t ap kriye. Bebe di, men ou twò mechan, m pa menm rekonèt ou menm, m konn pale avè w sou Facebook, men m poko rekonèt ou, m pa konn fè rankont ansanm avè w, poukisa fò w chwazi se yon bagay konsa ou fè m? Sa se mechanste. Epi yon lòt moman, mesye Theriel di, men vrèman, Estefani an vre. Men Estefani, Estefani ou twò vòlè. Sa vle di misye al pale nan Theriel aswè a la? Misye rele Theriel Thelus. Anvan misye rele Theriel Thelus, misye di, lè m fin pale a misye, li di m non, se pa mwen menm. M gen mesaj la sou telefòn mwen, li di m se pa mwen menm. W ap tande sa m di w lan? Epi li, annapre, li di m, mwen pral, e pa mwen menm non, se yon eleman nan radyo a, lè m bay telefòn nan, ki pran foto a. Kounye a la m di, o. Eleman k pran foto a, li di m wi. Li di m mwen pral nan radyo Theriel Thelus, mwen pral moutre moun nan, men pa, e pa ou menm ou mèt poze son tèt frèt. Aprè yon nonm de tan, misye tou ap pase mesaj sa yo lè m te di l, poukisa w al sal imaj mwen lè m ap kriye ba li a, li tou pran fi imaj mwen li pase l nan Theriel Thelus, li tou pran vòz sa, li pa, li tepe m pandan m ap pale avè l la, li tou tepe m, li pase sa yo nan radyo. Malgre misye fin di w se pa ou menm, men li pran menm vwa ke kote w ap di l poukisa l fè sa, li pase l nan Theriel. Li pase l nan Theriel Thelus. Menm vwa sa li pran, li pase l nan Theriel Thelus. E pandansetan mwen te gentan di l poukisa li fè m sa. Pandansetan maten an mwen rele l, mwen fin pale avè l, m gon kouzen m, kouzen m nan di si ke ou pran imaj de mwa Ifemi, Bebe ou sal li konsa, Bebe pral anba, li pral fè plent nan Radyo Karayib, epi anplis li prale dcpj pou l al tann ou dcpj pou l al jije ansanm avè w. Paske sa w ap di a ke w pa konnen. Kounye a la, ou konn sa l rete li di? Li di ou pa bezwen mwen ou k ap pran tèt ou, ap fè tèt ou cho pou yon jan de bagay konsa. Mwen di w se pa ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa. E pa ou menm, se yon e mesye Karayib yo ki pran foto a ki bagay. Si mwen menm mwen se te yon moun ki te eklere, tankou la, li pa eklere nan sans non, pa eklere non, m te konnen pou m te tepe vwa misye, gen anpil bagay la nou t ap wè prèv kote lè misye ap pale avè m, lè misye ap di m e pa mwen menm. Malgre l fin di w e pa ou menm, se mesye Karayib yo ki pran foto w, se pa li ki bay foto a, men nan Theriel Thelus li pibliye, li pibliye vwa w kote ke w t ap pale avè l. Wi, kote m ap pale avè l la. E poutèt sa fè mwen di misye, si ke se mwen menm, vin tann mwen. E mwen menm mwen p ap mawon. Kote l vle m al ye a m ap vini. Pou m al jije ansanm a misye klèman. M pa pral mawon paske m pa konnen m fè yon zak. Si m te fè zak la m t ap pè, m pa t ap kache, m t ap bagay. Anmezman m ap di l konsa, bebe èske w prè pou w mache? M di wi m ap mache. M te mèt lapolis te mèt ta arete m paske misye di m si m vin nan radyo Karayib la maten an la fòk mwen pridan paske l gen anpil polisye k byen avè l. M di e poutèt sa fò e jo e kounya manman m di m fòk ou vini kounya pou nou dòmi devan radyo a pou sizanka lè w ap vini maten an pou yo pa fè w okenn bagay. M di manman si se kounya oke si se demen maten m prale misye pa kèlkeswa sa k rive m Bondye p ap kite anyen mal rive m. E mwen menm mwen prè pou m al jije a misye si misye vle pou m al jije avè l pakè oswa kote pou m al jije avè l la m pral avè l paske bagay sa mwen menm mwen pa konnen m okouran de li. Vwala, raple nou non w yon dènye fwa. Non pa m se Saint-Hilaire Euphémie. Saint-Hilaire Euphémie. Mèsi Saint-Hilaire.